Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w pral gad videyo sa a. Se toujou yon plezi pou Ti Koze sou sante gwosès antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Kòm ou kapab remake, sa fè kèlke semèn ke w pa wè videyo. A wi, tan an te vrèman difisil pou mwen e sa fè ke m pa t gen posiblite pou m te fè videyo. Men m pwomèt nou ke seyans videyo yo ap kontinye. Sèl sa m ap mande w se toujou like, kite yon kòmantè, sitou pataje videyo yo e abòne pou travay la kapab pwogrese. Nan videyo nou jodi a, m pral pale de sa fanm nan kapab santi antre 7, 8 e 9 mwa de gwosès. Lè fanm nan rive antre 7, 8 e 9 mwa de gwosès, ki se yon faz tèminal, fanm nan konn santi anpil malèz lakay li ke li pa ka entèprete dèfwa. Ki nòmal e ki konn pa nòmal tou. Donk nan videyo jodi a, nou pral wè kèk malèz e sitou n ap di w lè yo nòmal e lè yo pa nòmal tou, sa w dwe fè. Nan faz tèminal gwosès lan, antre 7, 8 e 9 mwa de gwosès, fanm nan ap santi doulè anba ti vant li. Sa vini swit avèk pwa bebe an ki desann nòmalman nan basen an ki fè fanm nan santi anba vant li tèlman lou, se kòmsi se yon chaj l ap pote. Sa yo nòmal. Fanm nan konn santi doulè nan do li, sitou an 7, 8 mwa de gwosès. Se swit avèk pwa bebe an ki rann ke fanm nan santi doulè a nan do li. E lè fanm nan kòmanse an travay tou, li konn santi gwo doulè nan do a. Antre 7 e 8 mwa de gwosès, fanm nan p ap ka kenbe pipi, ki se yon fè nòmal akoz de matris lan ki vini gwo, li peze blad pipi fanm nan, ki fè nenpòt ti pipi fi a genyen fò l leve al fè l. Se pou sa l ap pipi sou li. Donk sa yo nòmal nan fen gwosès lan pou fanm nan ap pipi anpil. E yon lòt bagay ankò n ap remake, pye fanm nan vini gwo. Li konn nòmal, li konn anòmal. Li nòmal lè ke fanm nan, se paske l chita twòp ki fè pye l anfle, oubyen se paske l mache twòp. Men se si pye fanm nan gwo, li pa janm desann, li toujou rete gwo sèlman pa janm desann, li enpòtan pou fanm sa a toujou kontwole tansyon li, pou wè se pa tansyon li ki wo ki fè sa. Men si pye fanm nan, li konn gwo, apre sa wè l desann, sa a li nòmal. Men si l pa janm desann, li enpòtan pou fanm sa a ale wè yon medsen. Nan faz sa yo medam mwen yo, nou kapab akouche a nenpòt moman. Pou sa li vrèman enpòtan pou n deja mete afè nou ajou depi nan setyèm mwa. Prepare ti rad bebe, prepare tout bagay. Timoun nan ka fèt sou 7, li ka fèt sou 8. Konsa tou si l tann 9 mwa, li pi bon. Nou ka santi doulè tranche, li vrèman enpòtan lè n santi yo pou n al wè medsen e nou ka kòmanse wè n ap bay glè sèvikal. Li enpòtan pou n al wè. Se yon faz pou medam yo fè dènye sonografi an k ap mete l okouran de fòmasyon, de tout fòmasyon bebe. Èske bebe byen fòme? Èske tout bagay oke? Li vrèman enpòtan medam pou nou fè. Nan faz tèminal gwosès lan, fanm nan ap gen dimal pou ke li gen somèy. Vant lan vini tèlman gwo, donk tout pozisyon li pran pou l dòmi li pa janm alèz. Nan faz sa medam lè sa rive nou, li enpòtan pou ke nou pran fè pou evite ke nou anemi. Paske nan faz gwosès sa, nou vrèman bezwen san pou n prepare nou pou akouchman. Lè fanm nan rive nan faz sa yo, l ap santi ke li pa ka respire byen. L ap santi li pa alèz. Donk sa yo nòmal akoz de modifikasyon ki vin gen nan kò a, fanm nan kapab santi ke li pa ka respire byen nan faz de gwosès sa yo. E l ap santi ke li gen kranp nan pye li tanzantan. Lè nou gen kranp, li enpòtan pou n fè de ti mouvman pou pa kite kranp la rete twòp nan pye w. E li enpòtan medam nan faz sa yo pou nou bwè anpil dlo, kò a vrèman bezwen dlo pou l kapab pi byen fonksyone. Se videyo sa m te pote pou nou jodi an. Silvouplè ede m pataje pou kapab ankouraje travay la. Pou m ka fè plis videyo pou nou ankò. Pa bliye m renmen nou anpil medam. Pran swen tèt nou. M ap tann bebe an sante. Like, pataje, kòmante, abòne avèk chèn YouTube sa. Bye bye. À la prochaine.